Kòmsi si pou m padone pou li avan, gen de bagay kòmsi fò ta gentan wè l. Ebyen sa vle di ke padon, li pa osi senp ke jan moun tande l la, ou dimwens jan w wè l la, e jan ke y ap di w li a. Paske gen de sitiyasyon ke w ladan l, se ou menm sèl ki konn sa ke w ap viv. Se ou menm sèl ki konnen kòman sa ap manje w anndan. E sa fè ke li enpòtan ke avan ke ou menm ou di ke ou padone yon moun, efektivman ou kapab di ou padone moun nan, ou bliye sa, ou pa nan pale avè moun nan, ou padone moun nan kèlseswa, men tande, gade pwa e kòman pou trete l. Ou ka toujou repete mo padon an, men sa k pral pase anndan w lan, se yon lòt bagay. Sa se yon ka endividyèl. Se yon ka pèsonèl. Padon pa osi fasil. Pa nenpòt ti bagay.